Mezanmi, sitiyasyon an pa dous depi plizyè jou pou de moun ki nan Pon Sonde. Bonjou, bonswa tout moun, byenvini nan videyo sa, m kontan ansanm avèk nou. E detay videyo sa se kounya. Nèg nan nivo Savyen, dènye tan sa yo, nèg yo pa chome. E ban m raple pou nou rapidman. Sa pa genyen lontan, nèg nan nivo kowalisyon, nan nivo depatman, nèg yo te sezi plizyè materyèl pou bandi nan nivo Savyen yo. E genyen Luckson Elan li menm ki te anonse si pa genyen desizyon ki pran pou pèmèt li jwenn materyèl sa yo, sitiyasyon an p ap dous pou moun ki nan depatman. Evidaman zanmi toupatou, bandi Savyen yo, nèg yo pa pran tan, nèg yo atake Pon Sonde ankò, nèg yo boule sou pasaj yo, sou wout yo, tout sa yo jwenn kòm kay, materyèl, magazen moun, boutik moun nan nivo Pon Sonde. E depi yè swa, nan moman n ape pale la, anpil moun nan Pon Sonde oblije vin pran refij yo nan nivo Senmak. Genyen de moun ki oblije kouri ale lòt kote. E anpil nan moun sa yo, yo oblije vin dòmi sou plas Philippe Guerrier a. E maten an, sitiyasyon difisil k ap devlope nan vil la la a, se kote moun yo deside vini nan nivo komisarya a, nan nivo meri Senmak la, pou mande Leta, pou mande komisè polis ki genyen la, kisa l deside fè avèk Pon Sonde. Men gon bagay pou n konprann de moun k ap gade videyo sa nan moman sa, e sa pou n konprann jodi a, anpil moun k ap poze tèt yo kesyon, kote volonte, kote materyèl, kote ekipman, kote elikoptè, kote polisye nan tout inite espesyalize ki te genyen nan kad dosye APED la sou lanmò 100 jou a? Kote yo? Poukisa menm volonte sa ki te degaje pou al mache sou lanmò 100 jou, kote dwòn yo? Pa genyen menm volonte sa jodi a, kote pandan plizyè jou, moun yo nan depatman, moun yo nan Pon Sonde, y ap mande Leta pote yo sekou e moun yo lage pou kò yo. Ou gon komisè polis ki vin la a, ou gon direktè depatmantal lapolis ki nan depatman an, ki li menm pa vin regle anyen serye la. E depi lè l t ap vin enstale nouvo komisè polis Senmak la, l te deside pase sou elikoptè. Deside kite wout nasyonal la pou bandi kontwole. Fòk nou te atann nou pa t ap gen rezilta. E sa k genyen jodi a, on nèg ou mèt dakò oubyen ou pa dakò, m ba w garanti. On nèg tankou Jakadè ap nan depatman la, pou moun nan Pon Sonde ap mande sekou, pou moun nan Pon Sonde ap lanse mesaj bay otorite yo, enben pou pa genyen de inite ki kontrekare gang yo. Jodi a moun nan depatman nan Pon Sonde lage pou kò yo. Pa gen otorite nan depatman an, pa gen dirijan nan depatman an, pa gen kenn responsab nan depatman an. Men kouman moun yo ap lanse SOS epi pa gen anyen ki fèt. Bandi yo fè yon premye jou, yo fè yon dezyèm jou, yo deside masakre, yo deside pran kontwòl tout espas e pa gen anyen ki fèt, pa gen anyen ki di, pa gen yon repons ki bay, pa gen kenn inite espesyalize jodi a ki vin fè fas kare avèk gang yo. Men jodi a nan Pòtoprens, nou konn sa ki genyen nan moman n ape pale la a, sa k genyen nan Pòtoprens jodi a, zanmi toupatou k ap gade videyo sa a, enben se de nèg k ap gade kouman yo ka toujou kenbe pouvwa yo. Se de nèg k ap goumen nan moman n ape pale la a pou wè ki posibilite ki genyen pou jete ekip an plas la pou yo pran pouvwa. Sa k ap pase jodi a pandan de moun nan Pon Sonde, pandan de timoun, bandi ap boule timoun avèk gaz, pase alimèt sou yo devan manman yo, devan papa yo, sa ki genyen jodi a nan Pòtoprens, nèg yo ap gade kouman yo ka kenbe pouvwa. Yo nan pwoblèm avèk kominote entènasyonal, sa k ap denonse, sa k ap di si, sa k ap di sa. Enben, pandan jodi a, moun yo, yo pa konnen avèk ki sen pou yo adrese yo. Donk nou imajine, pandan plizyè jou, de nèg ki genyen zam nan men yo ki achte lajan kontan depatman an, yo deside mete tantakil yo atake on zòn e pa gen kenn repons ki bay. Pa gen kenn inite espesyalize, pa gen kenn komisè polis, pa gen direktè depatmantal lapolis la, w ap chèche l ou pa wè l. Sa vle di jodi a, nou te atann gwoup nèg ki la yo ki vin vòlè nan peyi a. Gwoup nèg ki la yo ki vin, enben, akapare richès peyi a. Donk nou te atann nou vòlè sa yo. Gon bagay yo t ap vin fè pou nou anndan peyi a. Nou te ap tann ekip asasen sa yo ki vin la sèlman pou regle afè pèsonèl yo, ki vin la pou regle afè zanmitay yo. Donk nou te atann nèg sa yo. Gon bagay serye yo t ap vin fè pou nou la. Donk jodi a, moun nan nivo depatman an, yo pa konnen avèk ki sen pou yo adrese yo. Moun nan nivo depatman Latibonit, nan Pon Sonde jodi a, e se pa premyè fwa, se prèske chak jou. Moun yo ap mande otorite nan Leta pran dispozisyon pou kanpe ansanm avèk yo. Enben jodi a, Leta menm jan avèk tout moun konstate, ap gade menm jan avèk tout moun, bandi ki deside masakre moun e pa gen anyen ki fèt, pa gen anyen ki di. Li pa posib.